Olá, tudo bem? Como vocês estão? Eu espero que sim. Nan videyo jodi a, nou pral pale de vèb poder. Vèb poder se youn nan vèb ke anpil moun konn gen difikilte pou yo kapab konjige l, e se youn nan etidyan yo ki te mande m pou m te travay sou vèb poder. Donk, mwen pral pale de vèb poder sa, ki se yon vèb ke nou kapab tradui l an kreyòl kòm kapab, ka oubyen pouvwa. Lè nou di kapab la, sa vle di toujou ka. Ok, pa egzanp, gen de mo ou pral di mwen ka fè l, e menm jan mwen kapab fè l. Ok, ki se fòm kontrakte de kapab. Ok, donk nou pral eseye wè vèb sa byen senp nan ti videyo sa, kote ke nou pral wè l an 4 tan avèk de egzanp. Ok, premye tan an se presente, ke nou konnen an kreyòl ki se prezan. Ok, ki senp. Anpil moun konn itilize l, se eu posso, li ekri avèk de S epi O, ki se mwen kapab, oubyen an franse li kapab je peux. Tu podes, ki se ou kapab, oubyen tu peux. Você pode, oubyen ou kapab, oubyen tu peux. Ele, ela pode, li kapab, ou il ou elle peut. Nós podemos, nou kapab, nous pouvons, ok, an franse. Vocês podem, nou kapab, vous pouvez. Eles, elas podem, yo kapab, ils ou elles peuvent, ok? Se trè senp, sa vle di vèb sa ou itilize l anpil defwa lè w ap pale de sa w kapab fè, w ap pale de kouraj ou, e menm jan pa egzanp, sa ka rive gen yon pwa la, moun nan di konsa, ou ka leve pwa sa, ou di, wi m kapab leve l. Sim, eu posso levar esse peso, pa egzanp, ok? Kounye a la, ann al gade kèk egzanp, kèk fraz avèk vèb sa o prezan. Eu posso fazer isso. Mwen kapab fè sa. Eu posso fazer isso. Mwen kapab fè sa. Ela pode acreditar nisso. Li kapab kwè nan sa. Ela pode acreditar nisso. Li kapab kwè nan sa. Nós podemos ir além. Nou ka ale pi lwen. Nós podemos ir além. Nou ka ale pi lwen. Eles podem acabar com o país. Yo ka fini ak peyi a. Tu podes aceitar tudo. Ou ka aksepte tout bagay. Ok? Donk la nou wè ke gen kèk tan mwen itilize kapab, gen mwen itilize ka, paske nou konnen an kreyòl, kit ou di kapab, kit ou di ka, se prèske menm bagay la li ye nan tradiksyon. Ok? Kounye a la, ann gade dezyèm tan ki se pretérito imperfeito, ki se sa ke nou rele enpafè an franse a. Ki se eu podia, mwen te ka, je pouvais, tu podias, ou te ka, tu pouvais, você podia, ou te ka, tu pouvais, ele, ela podia, li te ka, ou il ou elle pouvait, nós podíamos, nou te ka, nous pouvions, vocês podiam, nou te ka, vous pouviez, eles, elas podiam, yo te ka, ils ou elles pouvaient. Sa, gen moun ki pafwa konn pwononse l kòm pou. Pa egzanp, eu podia, tu podias, pa gen pwoblèm nan kesyon de pwononsyasyon, paske sa li menm, nou konnen anpil defwa an pòtigè lè yo jwenn o, yo konn pwononse l kòm ou. Ok, se poutèt sa sa ka rive gen moun ki di eu podia, ok? Kèk fraz, eu podia fazer o que ele pediu. Mwen te kapab fè sa li te mande a. Eu podia fazer o que ele pediu. Mwen te kapab fè sa li te mande a. Ele podia estar melhor com o emprego. Li te ka pi byen ak travay la. Ele podia estar melhor com o emprego. Li te ka pi byen ak travay la. Nós podíamos estar nessa mesma situação. Nou te ka nan menm sitiyasyon an. Nós podíamos estar nessa mesma situação. Nou te ka nan menm sitiyasyon an. Ok? Ann al gade twazyèm tan an ki se pretérito perfeito, ki se pase senp. Ok? Sa se eu pude, mwen te ka, oubyen an franse se je pus, tu pudeste, ou te ka, ou tu pus, você pôde, sa yo pwononse l konsa, você pôde. Poukisa pôde a? Akoz de aksan an. Yon aksan sikonflèks sou li, y ap pwononse l kòm pôde. Li pral fè l diferan de pode. Si w ap pale yon moun, moun nan di konsa, você pôde, sa vle di se o pase ke li ye. Ou te ka, tu pus, ele, ela pôde, li te ka, il ou elle put, nós pudemos, sa se pudemos, paske se u, nou te ka, Nou pum, vocês puderam, nou te ka, vous put, eles, elas puderam, yo te ka, il ou elle purent. Ok? M ap li pou nou ankò pou nou kapab tande byen kounye a an pòtigè sèlman. Eu pude, tu pudeste, você pôde, ele, ela pôde, nós pudemos, vocês puderam, eles, elas puderam. Byen senp, ok? Ann kontinye. Ann gade fraz yo kounye a. Eu pude fazer o negócio funcionar. Mwen te kapab fè biznis lan mache. Negócio se yon mo ki itilize anpil nan pòtigè, se pafwa konn itilize kòm sinonim de biznis, pafwa konn itilize nan se kòm sinonim de bagay, ok? Ele pôde embarcar no voo de ontem. Li te kapab anbake nan vòl yè a. Ele pôde embarcar no voo de ontem. Li te kapab anbake nan vòl yè a. Nós não pudemos observar o movimento. Nou pa t kapab obsève mouvman an. Nós não pudemos observar o movimento. Nou pa t kapab obsève mouvman an. Ok? Ann al gade dènye tan an ki se futuro do presente, ki se fiti senp. Eu poderei, mwen pral ka, je pourrai. Sa, anpil dèfwa ke lè w pral wè l nan fraz yo, nou pa pral di sa an kreyòl, mwen pral ka. Ok? Le pli souvan nou konn itilize mwen ka. Mwen mete l pou nou kòm se fiti li ye, men nou kapab plizoumwen tradui l kòm mwen ka. Pa egzanp, si w pral di konsa, mwen ka vwayaje, se kòmsi mwen pral ka vwayaje. Le pli souvan, kòm li gen rapò avèk pouvwa, avèk sa ke ou kapab fè, donk nan sans sa, mwen mete pral la, men se an kesyon. Anpil dèfwa ke lè nou pral itilize l, nou pa pral di mwen pral ka. Pa egzanp, si w pral di ou pral vwayaje, ou kapab di mwen ka vwayaje oubyen mwen pral vwayaje. Donk mwen mete l konsa, se pou nou kapab konprann ke se fiti li ye, ok? Eu poderei, mwen pral ka, je pourrai, tu poderás, ou pral ka, tu pourras, você poderá, ou pral ka, tu pourras, ele, ela poderá, li pral ka, il ou elle pourra, nós poderemos, nou pral ka, nous pourrons, vocês poderão, nou pral ka, vous pourrez, eles, elas poderão, yo pral ka, ils ou elles pourront. Ok? Donk, m ap li pou nou an pòtigè ankò. Eu poderei, tu poderás, você poderá, ele, ela poderá, nós poderemos, vocês poderão, eles, elas poderão. Ok? Trè trè senp. Kounye a, n ap gade kèk fraz. Ok? Nan fraz sa yo, nou kapab wè mwen mete pral la antre parantèz paske nou pa pral itilize lè la ke n ap pale vrèman. Nou itilize l san pral la. Ok? Ann gade fraz sa yo. Eu poderei ir no carnaval. Eu poderei ir no carnaval. Mwen pral ka ale nan kanaval. Oubyen tou senp, mwen ka ale nan kanaval. Ok? Ele poderá ir sozinho. Li pral ka ale pou kont li. Oubyen li ka ale pou kont li. Eles poderão revelar o meu segredo, ki se yo pral ka revele sekrè mwen an, oubyen nou kapab di yo ka revele sekrè mwen an. Ok? Trè trè senp. M ap reli an pòtigè pou nou. Eu poderei ir no carnaval. Ele poderá ir sozinho. Eles poderão revelar o meu segredo. Ok? Gente, sa se te videyo nou pou jodi a. E m espere ke nou te renmen videyo a. Pa bliye toujou rete fidèl avèk chèn nan, abòne, bay yon like e sitou ede nou pataje videyo yo avèk yon zanmi, konsa ke n ap grandi ansanm. E si ke ou ta vle apiye kanal la nan yon fason kèlkonk, ou kapab eseye antre an kontak avèk nou atravè de email nou oubyen nimewo telefòn ke nou toujou kite nan kèk videyo, ok? Um abraço e até mais.